Ou sanble pote anpil pwa jodi a. Lè ou santi w pare, n ap kòmanse. Sara, mwen pa menm konnen kijan pou m kòmanse. Mari m, mari m fè yon plan epi m tonbe nan pyèj. Te fè egzakteman? Li te voye yon zanmi l ban mwen tankou yon tantasyon pou teste m. Mwen tonbe nan pyèj la, li kenbe nou. Men, bagay ki pi difisil la se sa, mwen fin tonbe damou pou mesye a. Santi w koupab? Men m koupab wi, men m konfonn tou, paske se premye fwa depi lontan m te santi yon moun wè m, tande m, apresye m, Sara. Kounye a, w ap lite ant sa w santi ak maryaj ou. Sara, mwen pa t panse m t ap janm renmen yon lòt moun. Men se mari m menm ki mete m nan tout bagay sa yo. E kounye a, lavi m tounen yon dezòd. O Bondye! Nou pral travay sou sa ansanm. Premye etap la, se konpran sa k ap pase nan kè ou, epi kijan ou ka repare oswa rebati san ou pa pedi tèt ou. Sara, mari m te fè sa paske li te vle pwouve mwen pa valab ase. E kijan sa te fè w santi? Mwen santi m trayi, e se eksperyans sa ki pouse m tonbe nan men yon moun ki te trete m. Kounye a ou bezwen poze tèt ou kesyon ki pi enpòtan. Ki kot kè w santi li an sekirite? Mwen pa konn si m ka retounen nan yon moun ki tèlman pa fè m konfyans jis li rive nan teste m pou l pyeje m, men mwen pè kite tout bagay dèyè. Ann mete tout emosyon ou sou kote pou kèk segonn. Gade sitiyasyon an ak bon jan limyè. Mari w te kreye yon pyèj pou teste ou, sa vle di gen yon pwoblèm konfyans deja nan relasyon an. Mari w te chwazi manti ak manipile w. Sa pa ti bagay piti. Moun ki renmen nou okontrè dwe pwoteje kè w, pa jwe ak li. Sa mari w fè a pa t yon erè. Se te yon desizyon. Li te chwazi teste w olye li pale avè w. Olye li konstwi konfyans, li kreye dout. Olye li te chèche solisyon, li mete pyèj. Sa ou te viv ak mesye ou rankontre a, se pa sèlman tantasyon. Se yon repons emosyonèl. Lè yon moun santi yo wè li, tande li epi apresye li, li natirèlman atire kote li jwenn valè sa. Mwen sa mwen vle ou konprann Marissa, ou pa ka pran yon desizyon avèk kè kase. Ou dwe reflechi san presyon, san kilpabilite. Ke w santi w an sekirite emosyonèl ak mari w, non sèlman fizikman, men nan fason li trete w, teste w e pale avè w? Èske relasyon w devlope ak lòt mesye a se yon chape oswa se yon koneksyon reyèl ki bati sou respè? Ou te rankontre a ofri w enèji, afeksyon ak atansyon. Men ou pa dwe prese mete etikèt lanmou sou li jis paske li te yon soulajman emosyonèl. Yon desizyon nou pa ant de mesye yo ankò. Se swa ou chwazi retounen nan yon bagay ki te kraze w, oswa mache al jwenn yon espas kote kè w ka grandi san pè. Repons yo pa klè, fòk ou pran distans, pa nan prese chwazi youn oswa lòt, men pou chwazi tèt ou an premye. Ou merite relasyon kote yo pa teste w tankou yon ti timoun, men bati konfyans avèk ou. Sa vle di pou ou, ou dwe pran distans. Pa pou pini pèsonn, men pou ou tande vwa enteryè w. Pou ou konprann kisa ou menm ou vle, pa sa yo pouse w chwazi. M konnen nan moman sa emosyon ak strès ou anpil, men mwen vle w sonje yon sèl bagay. Sa w ap viv la pa fè ou yon move moun, ou se viktim yon manipilasyon ak yon derespektan. Lè yon mari chwazi teste madanm li, sa vle di li pèdi konfyans nan tèt pa l anvan epi nan relasyon an oswa nan wòl li. Men sa pa dwe janm jistifye manipilasyon. Relasyon solid bati ak dyalòg, pa ak tès. Kounye a, sa ou bezwen fè, se chwazi tèt ou an premye. Chwazi sante emosyonèl ou, chwazi respè ou, chwazi verite ou. Lè ou chwazi tèt ou, verite a ap montre w ki moun ki merite rete nan lavi w. E se desizyon sa ki pral geri w, pa prese fè yon chwa ou pap kenbe.